Sa k pase, sa k pase, nou konn sa l ye deja, se Zolòbèy Show. Depi nou wè m antre nan kay la, se yon nouvo bagay m pote. Jodi a, nou pote 11 meyè fason pou trete yon fanm byen. Paske tit videyo a se kijan pou trete yon fanm byen. L ap fasil pou trete yon fanm byen pandan yon sware, but l ap pran yon etènite pou trete yon fanm byen, yon fanm ou bezwen pou marye ansanm avè l. Se sa fè jodi a nou deside pote pou ou 11 meyè fason ou ka itilize pou trete yon fanm byen. Kontinye renmen malgre kouraj. Nan bay lanmou lanmen jouk sa kaba. Bon, n ap pati avèk premye a. Se trete fanm nan tankou yon prensès, trete l tankou yon queen. Lè w sòti ansanm avèk fanm nan, ouvè pòt la pou li, fè l antre. E lè w al manje ansanm avèk fanm nan tou, anvan fanm nan chita, rale chèz la, fè l chita, epi pouse chèz la pou li. Wè la a, pa gen bon jènjan pase w. Dezyèm nan, pa aji avèk twòp emosyon avèk li. E si toutfwa li ta fè yon bagay k ap deranje w, pale ansanm avèk li sajman, fè l konnen sa l fè a, li pa bon, li deranje w. Epi tou, si gen yon ti pwoblèm tou, pa fè pwoblèm pa w aji sou li. Paske ou ka gen pwoblèm pa w, epi sa vin afekte relasyon w gen ansanm avèk li a. Koute sa, l ap bon pou ou zanmi. N ap pati pou twazyèm nan. Konpliman. Toujou konplimante madanm ou. Toujou ba l ti konpliman. E pa paske w ap wè l chak jou, bagay sa w pa ka di l bèl. Paske sa ap mete plis, l ap fè l gen plis konfidans nan ou menm. Bagay sa l ap avanse konfidans li plis nan ou menm. Lè l mete yon ti pafen, bagay, menm si w ap pran sant pafen an chak jou, ou ka toujou di cheri, you smell good baby. Ay, bagay sa, pa gen bon jènjan, p ap gen bon jènjan pase w. Epi lè yon lòt moun di l li, li p ap etone paske ou gentan fè l deja, ou gentan bouche tout tou vid sa yo zanmi. Sa a nou pati pou katriyèm nan. Lè w gen yon pwojè, envite mennaj ou nan pwojè a. Fè l vin bay ide, sa ap fè l santi li enpòtan pou ou. Sa ap fè l santi, menm lè l pa la, w ap toujou bezwen prezans li bò kote w. Fè sa zanmi, l ap bon pou ou. Bon, sa se nimewo 5 lan. Li vrèman enpòtan. M konnen w ap bezwen sa anpil zanmi, w ap bezwen l. Pa pale an menm tan fanm nan ap pale ansanm avèk ou. Si n ap pale, kite l, kite l pale epi bese vwa w, tande sa l ap di a. Sa ap fè l santi ou bay sa l ap di a anpil enpòtans. Zanmi, atansyon pou w pa pèdi fanm ou. Bon! Men gwo koze a, nimewo 6. Sa a, anpil nèg pa respekte l, men li enpòtan anpil. Se, tout fanm ou pase deja yo, tout ex ou yo, ba yo respè. Lè w ap pale fanm nan de ex ou yo, ba l respè. Paske fanm nan ap toujou panse, si w pale mal de ex ou, lè w vin kite ansanm avèk li, sa pral fè l santi ke ou pral pale l mal, ou pral pale anpil vye bagay de li menm. Sa pral fè l tankou kòmanse pèdi konfidans nan ou menm. Atansyon pou sa pa rive w zanmi. Yeah, n ap pati pou uityèm nan la. Be gentle, sa vle di eseye janti ansanm avèk fanm nan, menm yon fwa. Sa vle di toujou eseye surprise li, fè l sipriz ansanm avèk manje li renmen, ti ji li prefere. Eseye surprise fanm nan ansanm avèk yo. M panse l ap renmen sa. Zanmi, n ap pati pou 9 la zanmi. Si w pa pran konsèy, e pa nou menm, paske nou try best nou pou n ba w tout sa ki enpòtan pou jere mennaj ou. Fè fanm nan santi l espesyal tande, nevyèm bagay la sa wap bezwen fè l santi l espesyal. Toujou pran bèl ti okazyon pase ansanm avèk li yo, fè l sonje li. Sa vin fè l santi li enpòtan pou ou. Epi tou, toujou prezante ti mennaj ou ansanm avèk ti zanmi w, sa ap fè l santi li enpòtan. Epi tou, erè pou pa fè a, pa konpare l ansanm avèk lòt fanm. Paske depi w renmen ansanm avèk yon moun, li number one, li se premye, pa konpare l ansanm avèk lòt moun. Li se prensès, li se queen, li se tout bagay pou ou. Bon, nou chavire pou dizyèm nan la zanmi. Lanmou, lè w sou kabann ansanm avèk fanm nan. Toujou eseye konekte ansanm avèk li lè n ap fè l. Pa di konsa w satisfè tèt ou, ou pa kè si w pa satisfè. Toujou make sure li satisfè ou menm ou satisfè. Toujou pale avèk fanm nan epi konekte ansanm avèk li. M panse sa ap bon pou ou anpil. Lòt nèg pap jwe nan jwèt ou. Onzyèm nan la, dènye a. Sa a, nou tout gason, n ap bezwen l. E anpil nan nou fè sa deja, men nou pa kenbe l an praktis. Toujou di madanm nou nou renmen l detanzantan. Toujou voye ti tèks ba li, sipòte l, sa ap fè l santi li ankouraje pou l ba w plis love toujou. Epi tou toujou fè fanm nan sonje w ap toujou la pou li nan nenpòt pozisyon an, kondisyon an, toujou fè l sonje w ap toujou la pou li. Epi tou, fè l santi li se pi bèl fanm ki te ka egziste nan mond lan. Fanm renmen sa, lè w fè yo santi yo se number one. Apre l, pa gen lòt. M panse depi w swiv konsèy sa yo, fanm. fanm nan pa ka pa mande w maryaj. E pa ou k ap mande l. E li menm k ap vin sou ou, k ap mande w maryaj. Bon, kounye a nou rive nan fen videyo a, n ap di ou mèsi anpil ki te gade videyo a depi nan kòmansman rive jiska lafen. M panse depi w rete konekte ansanm avèk nou, n ap jwenn plis ide pou n pote ban nou. Epi tou pa bliye subscribe channel a, share, like, envite zanmi nou vin sou channel a vin gade. Epi tou pa bliye nou gen yon nouvo sponsor ki rantre nan kay la ki se Flex Non Stop. Ale sou website yo a, w ap ka order mayo, pantalon, tenis, whatever sa w bezwen an. Epi rete branche ansanm avèk nou pou nou ka jwenn plis bagay. Zolòbèk. Blow!